enpòtans kapital pou moun reyisi ekonomikman? Dim e lèzofrann. Mentnan, anpil moun konfonn li pou di ke se yon bagay de Lansyen Testaman, malerezman, ou fè erè. Paske lè w pran liv Ebre a, li pa Ansyen Testaman. Donk tout liv lan, tout Bib lan pale de ofrann e dim, menm si li plis eksplisit, li plis eksplisit nan Malachi. Medam, depi se moun ki pa renmen bay ofrann legliz, ki pa renmen, kòm ta di sa, peye dim, l ap difisil pou genyen lajan. Se ke nou tande sa m di la, wi? L ap difisil. Gen yon pastè ki t ap preche ki di, li, malgre l ap sèvi Bondye, malgre li te gen apèl, se vre, Men, Bondye, malgre Bondye di l li gen apèl, li konsyan ke l gen apèl, Bondye pwouve l ke l gen apèl, men ministè l pa t janm kòmanse tout tan Bondye pa konvenk li, rive konvenk li nan sa ki rele ofrann e dim. Li di gon lè li pa, li gen 100 dola ameriken sou telefòn li, sou kont li, epi Bondye pral di l konsa pou l pran kòb sa pou l voye l nan yon legliz Etazini, alò pastè a li an Afrik. Pastè di men se de la folie, se Bondye. Kòman w fè Etazini ki gen kòb, epi se mwen k ap chache kòb m gen la an Afrik pou m voye? Bondye di, wi, legliz sa gen pwoblèm la, li gon pwoblèm. Donk, m bezwen moun pou ede l pami moun yo m bezwen pou sipòte l. Se pa paske moun Etazini fè l pa gen pwoblèm. Mwen di sa, gen moun ki Etazini gen plis pwoblèm pase w isi. Gen yon pil moun Etazini ki gen plis pwoblèm pase w isi an Ayiti. Gen moun ki nan peyi etranje, m di nou sa, dèfwa n ap mande yo kòb, yo pa genyen, nou panse se vle yo pa vle, yo pa genyen vre. Paske bagay yo pa fasil pou yo. Pou moun, pou dè kretyen, pou moun legliz k ap rayi moun yo gen nan peyi etranje paske yo mande yo kòb yo pa ba yo. Dèfwa pandan w ap manje, yo menm yo poko ka manje. Dèfwa pandan ou menm nan mache a w ap achte vyann pou manje, yo menm yo poko ka achte menm pen paske yo pa genyen. Men non, epi pastè a di li pral voye 100 dola. E se lè sa Bondye pral di. M swete w konprann sa k fèt la paske pou ou menm, pou ministè w li gran, pou l pwospere fò w dakò plante, fò w seme, fò w bay. E misye depi lè sa li tèt pati nan kesyon bay dim avèk ofrann e jodi an, jodi an ministè ke l genyen, legliz ke l genyen atravè mond lan se bagay moun pa ka estime. Donk, li pa fasil pou yon moun ki pa renmen bay pou l genyen, paske Labib di se si w bay w ap jwenn, w ap rekòlte sa ou menm ou plante. Mwen poko ka konprann ke mwen menm, m pa anvi pale de bagay sa yo, bagay lajan, paske m pa bezwen lajan moun mwen menm. Sepandan, piske se nan Attaquer les impossibles ou vini, m bezwen fè w konprann kòman pou w beni. Pa gen pyès moun isi a ka di m bezwen lajan moun. M pa bezwen lajan w. Ou pa genyen dayè. M genyen pase w dayè. Men nan kounye a, se ke pou w beni an, fòk ou fè sa m ap di w la, sinon ou antrave. Ou pa ka konprann de kretyen k ap vin legliz, yo fè tout semèn nan yo fè foli pou yo manje bon manje, men yo pa fè foli pou yo fè ofrann. Ah, epi aprè kou yo rive, Senyè, lage yon bagay nan men m. Kisa l ap lage a? Kisa w te lage nan men l ou menm? Non men, kounye a, kisa w te bay? Dayè, se si w bay w ap resevwa. Donk, kisa w te bay? Kisa Senyè ap lage nan men w lan? Kisa, lage yon bagay, w ap repete lage yon bagay, men w pap gen anyen. Ou fè semèn nan w ap fonksyone. Semèn nan, dèfwa kòb pase nan men w. Men kou w vin legliz la, w chache 10 goud pou w vini. Ou pa seme. Ou pa pou Bondye, ou pa seme. Donk, si w pa seme, ou p ap ka rekòlte. E sa, li lojik. Ou pa ka konprann. Ou pa ka konprann ditou. Pou yon sèvant, yon sèvitè Bondye, li te gen 1000 dola pandan semèn nan, li te gen 2000, men li pa, li, se pou Bondye ta touye l pou l ta bay 50 dola, pou l vin bay Bondye 50 dola. Lè 2000 dola fini, l ap difisil pou gen 2000 dola ankò. Oubyen, jou ou ta gen 2000 dola, yon maladi ap tonbe sou ou pou ou ap gen yon pwoblèm pou depanse l. Se pa mwen ki di sa. M pa vle moun fè moun pè. Donk mentnan, pou w gen lajan, pou w delivre ekonomikman, si se sante, si se gerizon w ap chache, pa gen pwoblèm. Menm gerizon, dèfwa Bondye mande menm pou w plante pou w geri. Men si se lajan w bezwen nan men Bondye, an verite ou p ap ka genyen l si ou menm ou p ap bay lajan. Mentnan, èske yon moun ka, kòm dat sa, pa plante mayi, w ap tann pou rekòlte mayi? Èske si ou pa t plante diri, w ap tann lè diri bon epi w pral antre nan jaden pou w al pran? E Bondye tèlman mande pou n seme byen, li di lè w plante, rekòlt la li ka 30, li ka 60, li ka 80. Men la, ou mèt plante yon sèl grenn mayi, lè l si l ta pran, lè l leve w ap wè konbyen epi l ka bay. Sa vle di, ou fòseman jwenn anpil, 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 anpil fwa ke ou te plante a, men fò w plante. E fò w byen plante. Fò w byen plante. Nou pa konprann anyen. Fò w plante. Donk, si se, m pa konn sa w ap chèche, men si se lajan ou bezwen, fò w dakò plante lajan. Paske se sa w plante, li di, car ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Donk, si w pa plante lajan, ou pa ka swete rekòlte lajan. Èske legliz la ka di amèn? Pou lè vi moun pa janm chanje, pa gade, paske mwen m plante. Mentnan, la dime et les offrandes, moun ki pa peye dim, Labib di yo se vòlè. E depi w se vòlè, ou pa ka anpè. Ou pa ka byen. Ou pa ka byen. Ou pa ka byen non. E la semence, la loi de la semence, se yon lòt lwa ki siperyè. Ki di ke si ou bezwen Bondye ba w, fò w bay moun. Si w bezwen Bondye envesti nan lavi w, fò w envesti nan lavi moun. E dayè, se ou menm an premye. Paske se sa w plante a w rekòlte. Donk, si ou pa fè sa, gon pwoblèm. Il y a la loi de la libéralité. Donk, non sèlman w ap bay, fò w bay avèk liberalite, avèk lajès, avèk kè kontan. Fò w bay sa ki bon. Sa ki bon. Ou ka konprann, yon legliz ki genyen 100 moun ki reyini ladan l, epi yo pa ka fè ofrann 1000 goud. Sa vle di ou tou konprann ke legliz sa se yon legliz ki gen yon pil moun k ap rete pòv ladan l. Paske ou te gen kòb nan men w pandan semèn nan. Ou te gen kòb nan men w pandan mwa a. Ou pa janm fè pwogram pou Bondye. Ou fè pwogram pou w achte sandal. Ou fè pwogram pou lekòl. Ou fè pwogram pou w manje. Ou fè pwogram pou w peye kay. Ou pa janm fè pwogram pou Bondye. E se sa k fè l difisil konsa lè pou n peye lekòl la. Se sa k fè l difisil konsa lè pou n peye kay la. Se sa k fè l difisil konsa lè pou n mete yon bon rad sou nou an. Li difisil. Paske piske w pa fè pwogram pou Bondye, Bondye pa fè pwogram pou ou tou. Hein, ou pa fè pwogram pou Bondye, Bondye li pa fè pwogram pou ou. Donk ou p ap janm gen lajan si w pa respekte lwa sa yo. Li di, Eklezyas di ou dwe seme chak maten, e menm leswa seme paske ou pa konnen kiyès nan sa w seme a, nan sa w plante a, k ap pote fwi pou ou, k ap ba w, k ap fè w menm ou rekòlte. Li di dèfwa gen kote ou ka seme, ou pa rekòlte. Men konsa tou ou ka seme yon pil bagay, ou resevwa tout nèt. Tout depan de jan ou plante. E sa k fè jodi a, li pi fasil pou wè moun kretyen ki pòv yo. Yo prè pou fè sakrifis pou moun ki ka ba yo, men pou moun ki pa genyen, yo p ap fè l. Ou pa konn plante. Yo prè pou ede moun ki ka ede tèt yo deja, men yo p ap ede pòv, ou pa konn plante. Ou fè mouvman, men ou pa plante. Yo prè pou yo fè sakrifis, fè tout sakrifis pou moun ki ka ba yo manje, yon moun ki ka ede yo. Men depi se yon moun yo pa gen anyen yo ka jwenn nan men yo, yo pa fè. Ou pa plante. Sa vle di, m pa responsab de lavi moun ki nan mizè, paske mwen m plante sa k fè m toujou rekòlte. Toujou rekòlte. Jodi a m leve m plante, m plante, m plante, m plante jiskaske m pa m plante tout grenn mayi ki te nan pòch mwen. Vle sa m di la? M pa pè, m pa plante paske m pral jwenn, men m plante paske m konnen se yon lwa li ye. M fòseman jwenn, tou depan de jan m plante a, tou depan de entansyon an, tou depan de konpòteman an, tou depan de moun ke m plante nan lavi l la. W ap gen pwoblèm. W ap toujou gen pwoblèm. Tout planifikasyon w se pou ou. Tout planifikasyon w se pou pitit ou. Tout planifikasyon w se pou kay ou, pou manman w, pou papa w, pou zanmi w, pou frè w, sè w. Men w pa genyen pou la maison de Dieu. E la Bible di, apportez les dîmes et les offrandes pou toujou genyen. Mande sè Naomi konbyen genyen, pa gen anyen. Genyen, sè Naomi? Pa gen anyen. Bon, poukisa? Paske pa gen moun ki plante. Pa gen moun ki plante. Donk kounye a la, lè pwoblèm ou, se ou. E sa k fè tout imilyasyon sa yo. Gen moun se Bondye menm ki kite yo imilye yo. Paske yo pa fè gad de wayòm nan. Yo pa plante nan wayòm nan. Si w plante paske w konnen moun ka ba ou, kite yo ba ou. Sa bon, sa l ka fè pou ou. Men lè ou plante kay Bondye, lè w plante selon la loi de la semence, w ap sezi wè. Non sèlman w ap rekòlte pou ou, w ap rekòlte an abondans pou ou menm, pou kontinye plante nan lavi nou. Sinon, pwoblèm ou anpil. M regrèt sa pou ou, ou ka al nan syèl. Sa k fè gen anpil moun ki chite jodi a. Yo al nan tout jèn, y ale nan tout vèy de nwi, y ale nan tout priyè, anyen pa janm chanje. Men yo pa konnen kisa bagay la ye, yo pa konprann kisa lalwa semans lan ye. Lwa semans lan se pa mache nan tout jèn, se pa mache tout kote, men se plante selon la loi de la semence. Frè Kenel, ou pap ka gen lajan si w pa plante lajan. Yo di joumou pa donnen kalbas. Donk si w plante joumou, w ap jwenn joumou. Donk si w plante lajan, w ap jwenn lajan. Ah, pastè m pa gen, men ou toujou manje. Pastè m pa gen, ou toujou gen sandal. Pastè m pa gen, ou toujou gen rad. Pastè m pa gen, ou toujou peye kay. Pastè m pa gen, ou toujou peye lekòl. Kisa w fè pou wayòm nan? Kisa w fè pou Bondye? Kisa w fè pou Bondye? Se domaj. Ah wi, ou vin priye se vre. Jezi men mwen. Men kounye a kisa ou te plante? Senyè lage yon bagay nan menm. Bondye se sa w te bay la l ap ba ou. L ap ba ou plis ke sa w te bay la men fò w te bay. Nou pa konprann anyen. Lè gen moun lè yo pral nan mache a, yo mache ak tout kòb yo. Si yo jwenn yon pèpè pou yo pran. Hein, si yo jwenn yon vye sandal pou yo pran. Men kou y ap vin legliz yo kite tout kòb lakay paske si gon moun, paske si gon moun gon pwoblèm, li pa gade yo. Si legliz la bezwen yon bagay, li pa gade yo. M ap gade jiskaprezan legliz sa, se mwen pou bay dlo prèske chak maten, chak dimanch maten. Se grav. Bon, legliz la gen tout volim moun sa ladan l. Ou pa plante. W ap toujou, se sa k fè, pa gen bagay fè moun rayi moun, fè kretyen malfektè konsa. Lè y ap priye, se vre, y ap priye, yo pa plante. E vwazen yo a oubyen zanmi yo ap priye, li plante. Epi, zanmi ap rekòlte paske l te plante. Yo menm yo pa jwenn anyen. Yo lougawou defwa. Yo tounen lougawou. Yo rayi moun. W ap toujou pòv. Pa gen moun ki plante kay Bondye pou pòv. Pa gen bagay sa menm, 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 menm. Poko janm gon moun ki renmen Bondye, k ap bay, k ap itil wayòm nan, k ap plante nan wayòm nan pou l pa genyen. W ap toujou konsa. On lè w ap gen yon ti dlo, men demen gòj ou sèk. On lè w ap gen yon ti manje, men demen ou pa gen manje ankò paske ou pa plante. Ou tande sa m di la, sè Tania? Ou pa plante. Ou pa plante. Nou gen pou tout bagay, men n pa gen pou Bondye. Nou gen pou tout bagay, men n pa gen pou konstriksyon, pou n konstwi kay Bondye. Nou gen pou tout bagay, men n pa gen pou n ba yon sèvant ki gen pwoblèm. Nou gen pou tout bagay, men n pa gen pou achte gaz pou legliz lan. Kisa w fè? E lè sa w genyen an fini? Ou pa wè gen moun la, an verite, lè w wè gen 2000 dola, se aprè 10 an, aprè 2, 4, 5, 6 mwa, 7 mwa pou yo gen 2000 dola ankò. Gen moun lè w wè gen 1000 dola jodi a l fini, aprè yon demi ane pou yo jwenn yon 1000 dola ankò. Paske ou pa ka, ou p ap rekòlte, ou pa plante. Se sa w plante w ap rekòlte, ou pa plante, donk w ap rete nan mizè. E sa fè gen moun dèfwa, yo sisi, yo rann gen moun malere. Tèlman moun nan panse avè yo, tèlman moun nan vle ede yo, e Bondye konnen moun nan pa plante pou l rekòlte sa. Li koz moun ki gen sousi pou li a pa janm genyen, paske Bondye konnen jou l genyen l ap ba li. Erezman isi an, je suis le pasteur de cette assemblée. M konnen tout moun ki renmen plante isi a ekonomikman. M konnen. Nou prèske pa genyen, men m konnen. Prèske pa genyen, men m konnen. Men sè Roselor a bon, sispèk. Ou pa ka gen lajan. Menm si yon moun ta voye 10 000 dola pou ou jodi a, an verite, depi ou pa plante kay Bondye l ap pase e w ap tounen nan mizè ankò. Menm si w ta ouvri pi gwo biznis jodi a, depi w pa plante kay Bondye, biznis la ap kraze, w ap tounen nan mizè ankò. E sa, li pa pou moun ki an Ayiti sèlman, pou tout moun, kèlkeswa peyi ou ye a, depi se kay Bondye ou ye, depi w pa plante mizè nan kò w. Sinon, pa ta ka gen moun ki nan peyi etranje k ap mande m lajan pou m voye lajan pou yo. Hein, pa t ap genyen. Pa t ap genyen non. Sa vle di, depi se kay Bondye ou ye, donk prensip pou beni an, frè Kenel, fò w plante. Donk si w pa bay, ou p ap resevwa. Labib di moun ki bay ti kras ap resevwa ti kras. Moun ki bay anpil ap resevwa anpil. Si w pa gen anpil, se paske w pa bay anpil. Anpil pa vle di pou bay tout sa w genyen. Men omwen, ou ta aji avèk lajès, avèk laliberalite. Menm si tout moun ka fè w pwomès ke l ap fè w rich demen, an verite, depi w ap plante kay Bondye, w ap pòv. W ap pòv. Paske Bondye gen kontwòl tout bagay. Moun ka fè w pwomès, Bondye li konn devye pwomès. Li konn devye pwomès. Li konn devye pwomès. 5 lan k ap fè sa. Li konn devye pwomès. Donk mentnan, si ou pa plante, ou p ap rekòlte. Kisa m di legliz la? Si w pa plante, ou p ap rekòlte. Si w pa renmen bay lajan, ou p ap gen lajan. A bon m pa pale? Bon, nou sot di talè a, menm ou gen maladi ou gen anndan w, an verite. An verite, se yon ane lekòl pou peye pou yon timoun legliz lan pou l geri. Gen pwojè ou gen kay Bondye an verite, se 10 sak siman pou achte pou legliz lan, pou pwoblèm nan rezoud. Pa voye moun al goumen, al bay avèk kè sere, paske kè sere ankò pi rèd. Ou bay, ou pèdi pito te manje l vant ou a plen, w atann pou mouri nan mizè. Men tan w al bay avèk kè sere, epi pwoblèm ou pi rèd ankò, sa an lòt grav. Paske moun, Labib di, Dieu aime celui qui donne avec joie. M pa ka konprann kòman moun kretyen di l gen Sentespri epi li chich. M pa ka konprann kòman l di li gen Sentespri epi l pap fè ofrann, li pap bay dim. Kounye a ou pral di m ki Sentespri? Ou ka priye se vre men m poko konnen sa k Sentespri a. Ou kab jene se vre men m poko konnen sa k Sentespri a. Paske Labib di Sentespri a l ap konvenk ou, l ap konseye w, l ap ansenye w. Donk si l pa konvenk ou la gon pwoblèm. Se sa k fè lè y ap vole pa okipe yo, lè y ap chante pa okipe yo, lè y ap priye rele anmwe pa okipe yo. Dezan, menm bagay, vi ou toujou menm jan. Twazan, vi ou toujou menm jan. Gon pwoblèm. Ou poko gen Sentespri. Ou ka gon ti flèt pase dèfwa. E ka fè w rele anmwe, men an verite, le Sentespri de Dye poko genyen. Paske ou poko konvenk. Ay Sentespri a lè l vini, l ap fè w fè sa ki bon an. L ap di w pou w beni, men sa pou w fè a. Pou beni, men sa pou w fè. Gen moun ki pa bezwen beni, pa gen pwoblèm. Men si w bezwen lajan, fòk ou bay lajan. Sinon, lave men epi siye atè. Paske Bondye li pa gen sansiblite nan sans sa a pou pèsòn. Li pa gen sansiblite. E sa fè w ap toujou gen ti kras kòb. Gen moun ki ta gen anpil kòb deja. Pou sa yo fè. Pou sa yo te gen kòm pwojè. Men yo toujou pa gen ti kras kòb. Lè yon moun gen 10 000 dola, ou pòv. Lè yon moun gen 20 000 dola, ou pòv. Ti kras kòb. Lè yon moun gen 50 000 dola, ou pòv. E pa gen, e bon, epi gen moun la yo t ap panse yo rich si yo gen 50 000 dola. Donk sa vle di, ou ka konprann kijan ou lavi ou prale, kòman l ap fini si ou menm ou pa renmen bay. Nou chèche pou tout bagay, men nou pa chèche pou Bondye. Nou planifye pou tout bagay, men nou pa planifye pou Bondye. Lè sa a, vi w, l ap mizerab ekonomikman. W ap toujou ap chèche, w ap toujou ap mande. Oubyen si w gen santiman, w ap toujou ap soufri. Dèfwa, w a sezi wè menm moun ki dwe w, li p ap vle peye w. Paske kòb la oblije pa pè w, li pa vle vin nan men w. Ou p ap ka gen yon 10 000 dola fasil, yon 20 000 dola, bagay tout moun ki menm jou aksepte Jezi ta dwe genyen l si w te gen kwè nan lwa semans. Bagay tout moun k ap sèvi Bondye ta dwe genyen, si se pa envesti w ap envesti l nan yon bagay, ou ta dwe genyen l lakay ou, si w te renmen bay. Si se lajan w ap chèche, malerezman ou p ap ka gen lajan si ou pa renmen bay. E gen aksyon ou fè, an verite, li ka fè anpil bagay, gen aksyon ou fè. Li pa vin mande moun pou moun bay isi an vin goumen. Men m ba w prensip lan. M ba w prensip yo pou moun ki petèt gen pwoblèm ekonomik ki swete Bondye retire yo ladan l. Donk si w pa renmen bay lajan, ou p ap gen lajan. Èske w ka di amèn? Di pastè m renmen w. Di pastè m renmen w. Wè. Alelouya. Hein, fò semen. Ah, kriye glwa a Jezi. Nou pral priye. Di glwa a Letènèl. Gen bagay ou pa bezwen priye pou yo. Ou wè moun ki, pa egzanp, mwen m pa janm priye pou lajan, pou mwen menm. M pa janm priye Bondye pou m manje. M pa priye pou bagay sa yo. Paske m seme. M seme pou m gen manje. M seme pou m gen rad pou m mete. M seme pou m gen machin. M seme. M seme. Donk, yon moun k ap fè moun kado machin pa ka pa gen machin. M pa konn si n dakò sa m di la. Èske pa gen yon moun k ap fè moun kado machin, ou pa ka pa gen machin? Mwen, m fè moun kado machin deja. Donk, yon moun k ap bay moun manje pa ka pa gen manje. Yon moun k ap bay moun lajan pa ka pa gen lajan. Yon moun k ap bay moun rad pa ka pa gen rad. Ah. An nou kanpe. Si n vle Bondye beni nou ekonomikman, fò n renmen bay. Si w vle Bondye fè w rich, fòk ou menm w bay. Al ouvri sa w te fèmen an. E dwe gen anpil sajès. Tout moun jodi a ki gen lajan ke Bondye ki beni yo, y ap di w kòman yo ede. E se sa k fè, m pral eksplike w bagay. Lalwa pou moun genyen lajan, ou pa menm bezwen kretyen pou sa. Se sa m di la. Kèlkeswa moun li ye a, menm si l pa konvèti, depi l renmen bay, l ap genyen. Peyi Etazini ou wè k toujou kenbe grand pwisans ekonomik lan poukisa? Se paske se yon peyi ki trè jenere, yon peyi ki liberal, ki renmen ede anpil. Menm si l ap detwi w aprè, menm si l ap pran sa w genyen, men l renmen bay anpil. Donk si w pa renmen bay, ou p ap genyen. Ou tande sa mwen di, ou bat twò wi paske. Wi, Letènèl, frè Kenèl gade bagay la nèt. Tèt chaje. Lè souveren. Nou se bon. Frè Kenèl, san bay volim nan fò ti desann ladan frè Kenèl. Radio, men bagay la kase. N ap priye anpil. Leve men w. Di Senyè ban m sajès ou. Li pa fasil vre non pa. On moun ki chich l ap difisil vre pou l gen 1000 dola pou l ban moun 1000 goud la tande. Si l pa konnen ke moun sa a ka ba li aprè. L ap difisil anpil pou on moun ki chich pou l lage 2000 dola pou l fè on moun kado 100 dola ladan l. Mande sè Wadline m pa konn si se manti m ba ou. Yeah! E aprè sa ba ou. Yes, l ap difisil si w chich pou w ta wè se 200 dola w genyen pou w al nan mache a pou pwazon moun pou w ba l 50 dola ladan l. Mwen m ap tèlman ba li m ba l tout. Yo di m egare. Mande sè Wadline pou wè, l a di w kòman moun chich fonksyone. Lanyo lè sou. Leve Bondye Letènèl dèzame. Ban m sajès ou aswè a. Pou m konprann kòman lwa ekonomik li manifeste. Pou m konnen kisa pou m fè pou m gen lajan. Pou m konnen kòman m dwe seme. Pou m konnen ki kote m dwe seme. O non de Jezi. Ou p ap beni, ou p ap gen lajan. Mwen m pa bay pyès moun nan peyi etranje panyen mwen, kèlswa Etazini, Kanada, Kòtibò. Menm jan w ka manje, m ap ka manje. Dimanch lan m kanpe m deklare yon bagay sou lavi mwen. M pa t gen kòb, paske menm si m te gen 1000 dola, 2000 dola, m pa ta ka gen kòb paske fò m te bay moun li. M di m deklare semèn nan souri ban mwen, pote bon manje pou mwen. M te di sa. M pa t gen kòb lè m te di sa, men m konnen m plante ase e m gen lafwa pou sa. Ayayay! Se pa de misye sè a di pa fè nan pwason. Hein? Tout maten an m ap manje vyann ak krab paske sè nan dwe souri. bati malè, li p ap rive. W ap toujou ap chèche manje kay moun. W ap toujou ap mande moun. Jodi a ou ka gen yon goud, demen ou pa genyen, paske ou pa seme ase. Men moun ki renmen plante ap toujou.